Chak m pa ka wè si m pa ka wè mesye. Oh, pa ka m pale w. Se, ale, ale. Ah, konnen, yon bagay. Ayo. Ah, ou konnen depi maten m ap chache w la, men ou konnen yo menm senpleman m konnen ka fè m pran nan telefòn, nimewo telefòn nan papa. M ap ba w al brase pou mwen, sa k pase? Yo, pa tande sa, epi wala m te chita a menm. M di depi maten m pa wè w bagay sa. W ap pran lari a, w ap desann pi ba yo la menm. Petèt ou ta jwenn nèg ou brase l pou konnen w ba w telefòn li, yo p ap ba l. Ban m wè non, men. Mwen kòm sa. Ah, w ap bay dènye pri a 400 dola. E bon pri a. E bon pri a. Dènye pri 400 dola. E bon pri a. Pa bay plis, pa bay pi piti. Ou konprann? Li bon, men. 400 dola. Bon bagay, monchè. Yo pa kapab ba w kòb pou li. Shit, anben, pa gen pwoblèm non, men. Anben, kote w ap tann mwen? M ap tann ou la, ou mèt ale. Anben, pa gen pwoblèm, frè. M ap vann li pou ou. Brase l, pral brase l pou misye. Sa k genyen menm? Monchè, lè n ap pale avè w di telefòn nan. Yo, Granny, m pa wè w menm. Ok, poze m. Sa k genyen menm? Sa pa n la menm, sa k pase? Alò, w ap pran presyon menm. Alò, w ap poze bagay frè legliz ou. Ou konnen m konvèti, m konvèti, papa. An men sa l ye menm. Men sa l ye, si w pa remèt. Nan moman la l bon wi. Wi menn, si w pa remèt Granmèt la kè w papa, ou pa nan anyen menm non frè. Ou konprann non? M fè sa twò ta, m toujou jwenn twò ta. Ah, m fè sa tou papa. Bon se ou papa ou fè li papa, si men. M ap fè li. Yo pa gen anyen serye bòs. Wi men, m ap fè sa papa. Yo men, pa di sa, telefòn mwen pa bon. Hein? Telefòn mwen an menm, telefòn mwen pa bon non papa. Telefòn nan kraze? Ya men, m pa wè telefòn mwen, telefòn mwen. Oh! Ah, ebyen, w al fè yon ti kòb la, ou bezwen yon achte? Ya, men m bezwen telefòn m achte. Menm si m ta jwenn mwen nan pòs 600 dola. Ta vann ou sa. Kote m pral la, mwen, monchè? Mwen pa non, la, monchè. Toujou ranse ou menm. Mesye, mesye, kijan nou ye la? Anfòm mesye. Bay misye vini men. Ah, m la. Mesye, pa ka lage nou menm. Nou pa lage w monchè, bon ak pull up. Ak pase, bon e pa m ba w menm. Yo, tande sa menm. Ou konn Shelomi? Patnè sa banm vann telefòn sa pou li baz. Oh, oh. Ah, ou wè lè m di w konvèti a. Paske m chita bò kote w la, paske ou konnen m konvèti deja mwen. Ah, mesye, twòp zen, twòp zen, twòp zen. Mesye, mesye, mesye. Pran kòb nou wè n ka banm pou li. Bon telefòn li ye menn. Bon telefòn menn. Li limen nòmalman ba li. Oh. Sorry. Oh. Li pa mal non. Li pa mal non. Ou ka achte li. Bon bagay. Alò, li ka konbyen? Misye pral mande pou telefòn nan la. Sa la. Misye patnè nou ye, misye pa ka lage nou. Mesye fè sa rapid non, si n pa pran l m ale. Konbyen w ap bay li? M pa konnen mesye, gad konbyen pri n ka ban m pou li. Oh. Bon. Pa mal non. Yo mande w konbyen pou yo ka ba w pou li, w ap gade sa yo ka ba w. Yo ban m vann li men yo pa di, ok, ban m pri w ap ban mwen an pou li. E ba misye yon 600 dola wè. M ba w 600 dola pou li. 600 dola? 600 dola, 400 dola. Oh shit! Yo m ba w 600 dola pou li men nou ti 400 dola men. 400 dola. Rete, gad yon nèg enbesil mesye, sa pa t al lekòl menm non mesye. Oh. E frè men, tonton m di m telefòn nan 400 dola, pou a fatra ban m 600 dola men. Yo te di m ba misye telefòn 600 dola men. M ap pot telefòn nan ale baz. M ap pote l ale. Kèt mesye, kite misye al pran telefòn sa mwen mesye, m bezwen kòb la mesye. Kèt mesye. Shit, se poko ap vini mesye. Fòk gade pou mwen kote l ye. Shit. Misye ap vini anba. Sa Gen tonton. Ah, tonton, ah. Bon, m te la avè w, m te voye w ap mande m sa k pase ankò. Tonton, pran kòb ou te di m bay telefòn nan. Tonton, e 600 dola nèg yo ban m pou telefòn nan, m pa ba li non. M ba l ou. Tonton! Konbyen kòb te di w vann telefòn nan? Ou di m konsa dènye pri a 400 dola. Nèg yo ban m 600 dola, m pa ba li. Misye, mesye, oh! Mesye, gad yon nèg egare mesye. Misye fè m pèdi kòb la mesye.